Èske w konnen legliz ou a byen? Bazilik. Kisa yo rele bazilik? Sa sa vle di bazilik? Bazilik soti nan yon mo grèk ki vle di sal wayal. Yo rele bazilik egliz ki bati sou plan bazilik ki te nan vil Wòm yo apati di katriyèm syèk. Bazilik nan vil Wòm yo, yo avan te vin sèvi pou le culte chrétien, se te de edifis, de gwo batiman ke nou jwenn nan fowòm women yo. Fowòm women yo se yon seri de gwo sòt de plas piblik e yo te ye ki gen yon pakèt gwo estati ki reprezante swa lanperè, swa diferan dye de lanpi women. Jeneralman, bazilik womèn yo, yo te gen fòm rektang e yo souvan tèmine pa sa yo rele yon absid. Yon absid, li te gen fòm sikilè e dans les églises, dans nos églises chrétiennes, absid, A-B-S-I-D-E, absid, se pati ou jwenn dèyè kè a. Kè a, se kote ou jwenn lotèl prensipal la, kote prèt la, oubyen prèt yo, avèk dyak yo, oubyen fanm kè yo, yo selebre lamès la. E dèyè kè la, ki konn fèmen souvan pa yon balistrad, men pa obligatwaman depi refòm Konsil Vatikan ii, gon pati ki dèyè kè la. Alò, pati ki dèyè kè la, yo te rele l absid. Alò, kisa nou rele bazilik? Bazilik, se egliz ki apati di katriyèm syèk, ki te konstwi swivan plan bazilik womèn yo, asavwa yon batiman ki gen fòm rektang e ki tèmine pa yon absid. Alò, nou genyen de bazilik majè e bazilik minè. Nan Wòm, kote pap la rete a, gen kat bazilik majè. Gen legliz Sen Jan de Latran, ki è la katedral prensipal. Answit, nou gen bazilik Sen Pyè de Wòm, pi gwo bazilik ki gen dans le monde, kote ki bati sou le mont Janicule, o Vatikan, kote an lane 62 ou 67, lanperè Neron oubyen Domitien te fè krisifye Sen Pyè latèt anba. E se nan bazilik Sen Pyè la Wòm ke yo fè pi gwo seremoni yo, e anba lotèl kote pap la selebre, nan ti bwat, nan ti kofrè, nou jwenn rès zo Sen Pyè, les reliques de Saint Pierre. Kat grand bazilik a Wòm, bazilik Sen Jan de Latran, ki è la cathédrale du pape, la basilique Saint Pierre, gon twazyèm bazilik, yo rele basilique de Saint Paul hors les murs, e kote nou jwenn tout lis pap yo depi Sen Pyè jisko dènye pap, lè yo monte epi lè yo te mouri, e ki bati sou tonbo Sen Pòl. Sen Pòl, menm dat avèk Sen Pyè, an lane 65 ou 67, sou lanperè Neron ou Domitien, yo te koupe tèt Sen Pòl nan zòn, nan rejyon yo rele la région des Trois Fontaines, kote tèt la, chak fwa yo koupe l, li fè twa bon e li bay twa sous, les tre fontane. Sous sa a, yo fèmen l andedan yon legliz e anpil moun ki sèvi ak dlo sa a jwenn gerizon. Donk nou dizon ke a Wòm gen kat gran bazilik, bazilik, kat gran bazilik, kat bazilik majè, e Sen Jan de Latran, e Sen Pyè Apot, twazyèm bazilik majè la, se bazilik de Sen Pòl hors les murs, e gon katriyèm bazilik majè ki dedye a la Vierge Marie, yo rele la basilique de Sainte Marie Majeure. An italyen, la Basilica di Santa Maria Maggiore. Mentnan, apre kat bazilik majè sa a, gen twa lòt bazilik majè ke nou jwenn a Wòm, ki pral fè sèt bazilik majè. Twa lòt bazilik majè sa yo, se legliz de Sent Kwa a Jerizalèm, ki anfas bazilik Sen Jan de Latran, yo rele la Chiesa di Santa Croce di Gerusalemme. Se la nou jwenn les reliques de la Passion du Christ. Pa egzanp, eskalye sen ke Jezi te monte vandredi sen, lè Pilat t ap jije l la, nou jwenn andedan legliz la, nou jwenn eskalye sen sa a, e moun yo monte l a de jenou. Donk, sa fè senk bazilik majè. Gon lòt bazilik tou, ki majè tou, ki pral fè sèt an tou, se bazilik majè de Sen Sebastyen. Sen Sebastyen an, se te yon sòlda women te ye, e ki te gen anpil charite, te mouri mati, yo te pèse l avèk de flèch, li mouri mati. Gon bazilik ki dedye l a Sen Sebastyen, e gon setyèm bazilik majè, yo rele bazilik Sen Loran hors les murs, se yon souveni du diacre Laurent ke yo te griye kou yon vyann, kou yon barbecue, ki mouri mati. Alò, à la fin du XVIe siècle, lè yon moun te vizite, lè pèleren yo te vizite youn nan sèt bazilik sa yo, yo te kapab resevwa sa yo rele yon endiljans. Donk, nous disons, au départ, nou jwenn kat grand bazilik majè à Rome, bazilik Sen-Pyè, bazilik Sen-Pòl hors les murs, bazilik Sen-Jan de Latran, bazilik Sent-Mari Majè, et ceci, c'est en référence au, c'est en souvenir aux quatre patriarches, les patriarches de Constantinople, patriarche d'Occident, patriarche d'Alexandrie, patriarche d'Antioche, Antioche de Syrie, ki te gen yon palè ki tou pwòch de edifis la. Mentnan, apa de sèt bazilik majè sa yo, gen sa yo rele bazilik minè. Bazilik minè la, se bazilik ki gen yon tit onorifik ke le pape bay plizyè zegliz akoz de volim de pèleren ki vin lapriyè, ki vin an pèlerinaj nan legliz sa yo. E nou jwenn yo dans le monde entier. E, pa egzanp, a Wòm, apa de sèt bazilik majè sa yo, nou jwenn 11 bazilik minè. Ou genyen nan Lafrans, Lafrans gen anpil bazilik minè. Lafrans genyen 98 bazilik minè. Youn nan bazilik minè nan peyi Lafrans ke nou konnen anpil, ki trè popilè, se bazilik Sen Pi 10 ke nou jwenn a Lourdes, ki kapab pran des milliers et des milliers de personnes. Ou gen tou nan Pari, la basilique du Sacré-Cœur. Donk se sa yo rele bazilik.